my party, we're just getting started. A life is a Monchè, li rele Marie-Lise. Jean Paul, ban m di w yon bagay. Marie-Lise se kouzin mwen. M pa pral dakò pyès moun betize avèk Marie-Lise non. Ou se zanmi m, Marie-Lise se kouzin mwen. Bat pou amitye nou pa kraze. Bat pou amitye nou pa kraze. Paske Marie-Lise, li se kouzin mwen, se kòmsi se te sè m li ye. Donk, aranje pye w, m ta swete ou vini, se bagay serye ou vin fè. Ok Jean Paul? Ou pa bezwen enkyete w pou sa. An di w pou sa. Wè, nou zanmi, amitye nou p ap kraze. Dabò, kounye a m konnen Marie-Lise se kouzin ou, kounye a m sot fè bagay serye nèt. Ok? Ou pa bezwen enkyete w. Ok, dabò se yon bèl timoun. Donk, se bagay serye nou pral fè. M pa kache di w sa. Ok, pouchon. Enben, pouchon, m p ap rete non. M ale, n ap pale ankò, ok? Estè, dat m ap chèche w. M pase ka matant ou an m pa jwenn ou. M pase ka kouzin ou an m pa jwenn ou. Kounye a se yon ti gason ki di m se bò rivyè a la m ap jwenn ou. Mayi-Liz, ki bon van k mennen w pitit? Hein? Dat m pa wè w. Depi m pa wè w, lè m resi wè w, m mèt konnen se yon zen w pot ban mwen pitit. Enben, ann kale yon ti pwa non, kale yon ti kal met nan men m non. Hein? Di m non, sa w genyen menm? Kisa w genyen de nouvo? Gad jan madanm nan bèl. Heheh! Pitit m pa kache di w. Gade, ebyen, m tonbe sou yon bon grenn jodi a. Bon grenn! E jan m wè a, se Bondye ki pran bon grenn sa li depoze sou tè a ban mwen. Gade, ti gason an swa. Gade, ti gason an san tach. Li konn pale, li konn abiye, li konn jan l kanpe pitit Estè. Menm ou menm si w wè l gade w ap tranble pitit mwen. Gade, m fè, m ap fè, m ap fè, m ap fè sanblan m pa twò vle ba l non. Poutan m te plis anvi ba l non m ke l mande m non. Gade, ti gason an leve kanpe devan m, gade sakaj anndan m, gade kè m fè poutoup, poutoup, pountoup, poutoup, hey! Lè m di w sa Estè? Hey! Sa w di m la Marie-Lise? Enben chita non. Chita non, bon, ou ban m rès zen an pitit. Estè, m pa kache di w, wè ti grenn sa, pou yon moun ta pran l nan men m, fò ta pase sou zantray mwen, pou ta pran ti grenn flannè sa nan men m. E ti grenn flannè sa, ou wè jan li ye la, li sanble yon bèl kapwa, sanble yon nèg Okap, li swa. Pale mwen de sa pitit. Wè, nou menm, lè yon nèg nan men nou, se pa nenpòt moun ki ka vin pran l nan men nou. Ok? Se pou w met fanm nan fanm ou pou w jere l. Men, ban m non ti gason sa non. Kòman l rele? Ti gason sa k fè w rajeni, ki fè vizaj ou tounen yon miwa dezanj. Ban m non l non. M pa kache di w Estè, menm non ti gason an ban m zigidi. Li fè kò m chimi. Gade, lè m wè ti gason gade, san m tresayi, cheve m, wè jan cheve m kouche a la, lè m wè ti gason tout cheve m kanpe rèd. A m di w Estè, gade. Waw! M santi m ta rete bò kote l tout tan. Hehey! Pa ban m pitit! Ebyen Marie-Lise, depi jan m wè la ou amoureuse. Marie-Lise est amoureuse. Ah! Ahan! Ou amoureuse, ou te di ou pap janm amoureuse, ebyen ou amoureuse Marie-Lise. Waw! Pitit, mwen m pap rete, m pral pase nan shop la m al achte yon bagay. M kite w la wi pitit. madanm. N a pale. M a di w tout sa k pase. Paske m sipoze gen randevou avè l, l ap pase dèyè m la. L ap pase dèyè m la, se li ki pou mennen m soti, pitit lè m vini m a ba w zen. Hey! Jan Pòl, kote w prale la pitit mwen? M wè w fre, kè w kontan pitit mwen, sa w genyen? Esplike, esplike manman w non. Sa w genyen pitit mwen, di m non. M pa gen anyen non manman. M jis pral fè yon sòti. E m pral pase pran moun nan yon kote epitou pou m mennen l sòti. M pa gen anyen ditou manman, ou pa bezwen enkyete w. Bon Jan Pòl pitanm, apa w pran m pou egare, apa w pran m pou yon sòt, ou pran m pou yon enbesil. Bon, Jan Pòl, m te jèn tou. Depi sou jan w fre, ou tire de kat epeng sa Jan Pòl. Epitou pou w di w pa pral, ou pa gen anyen. Jan Pòl depi sou zye w, m gentan santi ou genlè amoure. Kòman w fè wè sa manman? Kòman w fè wè sa? Hein? Pa di m non manman. Pa di m ou mistik non manman. Ay m pa t janm konnen w mistik. E ti chaplè w m konnen w konn woule. Kòman w fè, kòman w fè wè, kòman w fè santi, kòman w fè konnen m amoure? Pa egare Jean Paul, depi sou jan m gade a m gentan wè zye w, m gentan wè w amoure. Donk e w ap mennen l sòti, kote w pral avè l la Jean Paul? E m p ap rete non manman, m pral mennen l nan yon bar la manman, nan yon bèl ti bar. M ap vini manman, m ap vini manman, m ap vini. Enben oke Jean Paul, ale non pitit mwen pou pa pèdi randevou a. Bòn chans pitit gason m. Bòn chans tande. Manman Mari akonpanye w. Marilise chérie, me voici mon amour. Oh Jean Paul! Waw!